Hello, bonjour tout moun, byenvini sou chèn mwen an, mwen espere tout moun anfòm. Jodi a nou pral pataje ansanm yon gomaj ke nou fè ansanm avèk tomat e myèl. Nou konnen tomat la li bon anpil, li gen anpil vitamin ladan e li idratan, li gen yon pouvwa anti-aj, rich an antioksidan, li pwoteje po a kont reyon UV yo, epi li retade vyeyisman po a. Li rich an vitamin, li gen vitamin A, vitamin B, vitamin C, e aprè sa w ap jwenn sodyòm ladan. Asid ki nan tomat la ap pirifye po a, epi l ap ede w lite kont tout enpèfeksyon. Kounye a nou pral pale de byenfè myèl la, sa nou rele lakay nou siwo myèl la. Li se yon pwodui 100 pou 100 natirèl epi se yon alye bote li ye. Depi antikite, medam yo te konn toujou ap itilize l pou yo pase sou po yo, pou yo fè po yo byen bèl. Menm jan avèk tomat la, siwo myèl la se yon idratan li ye, li nouri po a, li rejenere l, epi w ap jwenn ladan pwopriyete sikatrizant. Li apeze po a, si w genyen de woujè, ou genyen iritasyon sou po w, e sa ap pèmèt li apeze pwoblèm sa yo, epi li pirifye po a, li genyen vèti adousisant, li se yon antibyotik, li anti-enflamatwa, epi li pwoteje po a akoz de pwopriyete antioksidan li yo. Paske 2 pwodui sa yo, imajine w mete yo sou po w, a se yon mèvèy! Lè w fin aplike gomaj la, aprè anviwon 15 minit ou rense l, aprè sa ou kapab pase nenpòt krèm idratant nan vizaj ou, sa va depan ak ki krèm idratant ou sèvi. Mwen menm, mwen itilize krèm idratant Desderil e se sou òdonans medsen mwen sèvi ansanm avèk krèm sa. Ou kapab fè gomaj sa 2 fwa pa semèn. E vwala, videyo a rive nan fen l. Si w te renmen videyo sa, ou kapab kòmante, pataje, like. Epi, m ap di nou babay, a la pwochèn!